salye tout pitit Akayè, ni sa ki isi, ni sa ki lòt bò. E menm jan avèk tout moun ki vini la, e jan w wè Akayè, moun ap monte desann. E nou kapab di Akayè, 17 oktòb 1821, Akayè te antre o ran dè komin. E Akayè te gen yon espas vrèman, vrèman elaji. Nou te gen Kabarè ki kanmenm jiskaprezan de zèl de menm wazo. Nou te gen Lagonav ki te kou long. Jodi a, Akayè redui a mwens ke 408 kilomèt kare, e nou kapab di, e jodi a, nou genyen anviwon 8 antite jewografik ki konstitye komin sa a. E nou konnen istwa komin nan sa reprezante. Li gen 6 seksyon kominal. Nou gen katye de Senta ki li menm kreye an 1952 pa yon depite, Jean Pierre Legrand te fè efò a. E nou gen santrevil la kote nou ye la a, kote ou wè tout sou plas dam Akayè a nou ye la a, nan moman n ap pale a la. E n ap swiv se 2021 an, 17 oktòb 2021 an, ki pral fè nou 200 zan. Se motivasyon sa a, tout sosyete sivil la, tout pitit Akayè motive pou y al fete bisantènè la. Men, malgre tou, nou santi nou nan yon sitiyasyon vrèman difisil. Pa gen okenn enfrastrikti o nivo seksyon kominal yo, sa vle di seksyon kominal yo pa rankontre. Menm nan vil la, pa gen sipèstrikti, sa vle di pa gen teren de je, pa gen espas de lwazi anndan komin nan, pa gen yon bank anndan komin nan. E talè a, m sot echanje avèk yon elèv ki sot ap di ke, ekoute, poukisa a Lakayè ke n konnen 18 me 1803, se la drapo a osi te kreye, se la kongrè a te fèt, ke n konnen listwa Akayè. Donk, poukisa pa gen yon faktori de drapo a Lakayè? Donk, se yon mank de vizyon, vrèman, se yon mank de pwojè pou ke lidè yo, m ta kapab di responsab yo pli wo nivo de Leta, ta kapab mete nan bidjè nasyonal la mwayen pou ta mete yon faktori de drapo e menm yon mize de drapo pou timoun ki genyen 25, 30, 40 an, aprè 200 zan kapab wè ki premye drapo n te monte nan tèl ou tèl ane, nan tèl 18 me. Anfèt, se sa Akayè an gwo. Donk, m pa konnen si w gen lòt bagay ke w ap di. Akayè, nou konnen sou le plan ekonomik, nan plèn nan Akayè, nou fè anpil bannann. Malgre jodi an, vi avèk yon seri de konstriksyon anachik, pa gen yon dispozisyon ki pran o nivo meri a, men nou genyen nan mòn yo tou, nou fè kilti marechè. E erezman nou genyen lamè a, se la yo fè lapèch, malgre pa genyen posiblite de materyèl pou y al peche nan haute mer. Sa vle di de gwo, m ta kapab di, bato. Men kanmenm, nou fè lapèch nan lamè la, nou kiltive bannann nan plèn nan e nou fè kilti marechè nan seksyon kominal la, nan seksyon kominal yo. E anplis, ou kapab wè, lè w Akayè, se yon vil touristik, se yon vil istorik, men se yon vil touristik tou, pou n pa ta di, avèk papa nasyon an, se yon vil mistik. Nou konn istwa li, lè l konn soti lakay li, Machan Desalin, li pase Fòdpè, lè l pase Fòdpè, li travèse, alò nan abitasyon, lè l pase nan abitasyon Lamòt, li travèse, l ale kay Jeneral Kouyo, li wè Jeneral Leje, epi l desann nan Fon Batis, li tonbe nan Sous Lamèsi, l benyen. Lè l sot benyen nan Sous Lamèsi, se lè sa a li monte vin jwenn Grann Gitòn pou yo pran dè desizyon kil fo e degaje tout enèji ki genyen pou kapab pèmèt ke peyi a li menm li te avanse. Donk, malerezman, nou kapab di 17 oktòb 1806, ki malerezman koyenside avèk bisantenè komin sa a, se dat sa a yo te touye papa nasyon an. Donk, se an gwo sa m ka di. Akayè nou konnen se yon vil ki istorik, ki fè anpil, e li gen dat istorik ki make istwa peyi nou, peyi Dayiti. Donk, sepandan, nou wè Akayè gen anpil bagay ki manke, gen anpil bagay e ki pa reyalize nan Akayè. Donk, e kisa ou menm kòm sitwayen nan Akayè ki te ka pwopoze ak otorite yo pou efektivman sa Akayè reflete kòm vil nan istwa nou, li menm li ta efektivman reprezante? Bon, ofèt, premye bagay ke n ap pwofite de okazyon sa kote nou wè tout pitit Akayè met tèt yo ansanm pou nou bati yon plan de devlopman kominal. E jan m sot di w la, pa rapò avèk, nou pataje menm basen vèsan avèk Kabarè, men li kapab yon plan de devlopman rejyonal. Men espesyalman pou Akayè, nou panse, nou dwe panse avèk yon plan de devlopman kote ke n ap wè kote sante dwe plase, kote edikasyon dwe plase, kote enfrastrikti ki nan wout yo, lwazi, kote teren foutbòl, fò n panse a tou sa. Donk se yon plan de devlopman, yon plan de direktè pou ke kèlkeswa nèg ou fanm ki vin majistra nan komin nan, pou l erite de sa, pou l jwenn yon gid, pou ke se pa li ki vin avèk pwòp pwojè pa l, pou l jwenn ke gon dokiman ki la pou. li swiv dokiman an pandan 15 a 25 an, menm lòske nou kapab toujou bezwen aktyalize l pa rapò avèk letan. E Akayè osi bezwen sa n ta rele yon zoning, yon zonaj, yon plan de zonaj pou pèmèt ke moun konn ki bò pou konstwi, kote ou pa dwe konstwi, ki bò pou dwe fè agrikilti, ki bò ou dwe eksplwate min. Donk sa pa fèt, donk se pou tout la Repiblik, men espesyalman Akayè, se sa n ap panse aktyèlman.